Mwen se manman Mika. Mwen vle remèsye nou chak ki la pou jès sa a ki touche tout fanmi an. Mika pa mouri. Mika pa mouri paske nou la a. Premye mizik Mika te konpoze, se te you 24 desanm. E mizik sa a montre ke Mika, tout chagren li, se ke tout Ayisyen pa t gen kapasite, ke chak Ayisyen pa t genyen opòtinite, pa t gen chans pou kapab viv yon vi, yon vi ki nòmal, yon vi ke nou gen dwa genyen abondans. Men. Wè l vini ak drapo l nan kou l, drapo peyi li. Donk. Ya, gon pakèt moun ki pretann, e pou sa misye te reprezante pou peyi a, èske yo ka wè kò misye ankò Ayiti, èske gon fineray ki ka fèt petèt ann Ayiti pou pèp misye, pou fanatik misye, pou moun ki te renmen l? Kisa w ka di de sa? Mwen konprann sa, men Ti Lyonel ka reponn kesyon sa a. Ti Lyon, ok. Ti Lyon, sa k ap fèt? Anfòm, anfòm. E ya, gon pakèt moun ki, ou wè sa k fèt sou entènèt la deja, ou wè sa misye te reprezante, gon pakèt moun k ap atann yo ap wè Mika oubyen y ap wè kò Mika ankò ann Ayiti. Men, daprè enfòmasyon sou entènèt la, nou p ap wè l ankò. E kisa w ka di? Enfòmasyon yo di ke pou Ayiti, n ap fè nou konnen. So, n ap fè nou konnen byento, men Mika ap tounen nan peyi l. Mika ap tounen nan peyi l. Bon bagay. Bay Ayiti lanmou. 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 Pi gwo bagay ki genyen se bay. Renmen frè nou. Renmen frè nou ak sè nou. Renmen ak sè nou. Distribye lanmou, l ap tounen vin jwenn nou sou mil fòm. E n ap sezi de lè jan vi n ap chanje. E chanje fason de panse. n. Pa rayi moun. Pa renmen moun, nou pa bezwen konnen. Lè w fè yon bagay pou moun, ou pa bezwen atann anyen de li menm pou l remèt ou li. Anvan tou. Fè sa ou fè l nan non Bondye.